coucou, bonsoir, bonjour. Kòman nou ye? Se zanmi w Sophie Love. E jodi a mwen vini prezante nou yon videyo, mwen pral pale de aktyalite ki ap pase dans le monde entier kounye a, pli patikilyèman de Blondedy Ferdinand ki malad, ki al wè doktè, èske se bòz Blondedy Ferdinand ap fè? Rete branche avèk intro m nan, m ap vin talè. Nan videyo sa a, m pral ba nou kèlke rezon e opinyon pèsonèl pa m ke mwen panse ke Blondedy Ferdinand pa ka fè buzz e espesyalman jan ke viris sa ap pwopaje dans le monde entier. Avan tou, mwen vle di nou tout ki abòne nan chanèl la, mèsi. E ou menm ki poko abòne, m ap mande w fè sa kounye a. Epi peze ti klòch lan pou w kapab toujou jwenn videyo lè m poste yo sou chanèl la. M pral bay kèlke rezon ke mwen menm Sophie Love panse e Blondedy pa ka fè buzz avèk maladi sa. Premye rezon, Blondedy li genyen yon fanmi, li gen pitit, li gen mari, li gen manman, li gen papa, li gen tout fanmi l nan antouraj li. E pou jan ke maladi sa nan tout sosyo media, tout chanèl televizyon ap bay nouvèl, li gen konesans ase pou l konnen se pa yon jwèt pou l pa fè buzz ansanm avèk li. Sa se, pou mwen menm, se premye rezon mwen wè pa ta genyen anyen pou ta fè pou Blondedy bay e fè buzz nan sou maladi an. Dezyèm rezon, m panse sa se pa yon buzz ke Blondedy Ferdinand ap fè. Lè li te nan videyo lopital lan, li te fè yon videyo, li t ap pale avèk doktè an. Ou te tande vwa doktè an nan videyo an, kote li t ap poze l kesyon. Li te di li, èske li kapab ale lakay li pou l al jwenn fanmi li. E nou te tande doktè an di l, se apre 7 jou li kapab jwenn rezilta. E li te panse, e ou te wè vizaj li kote ke li te vrèman tris. La, m pa wè se yon buzz. Like I said, guys, it's my opinion, ok? Kisa ankò mwen remake, mwen wè ke lè ke Blondedy te kouche, menm si Blondedy se yon aktris ke li ye, m pa kwè li te kapab act nan fason sa, epi nan moman sa, jan ke viris lan ap pwopaje atravè lemond. E m pa kwè se yon bagay konsa l ta chwazi pou l fè. Kòm mwen di nou, mwen pa yon, mwen la sou chanèl la pou m bay konsèy, men m pa yon moun ki ap follow e tout sa k ap pase nan HMI la, e mwen pa yon moun konsa. Men etan done ke mwen wè nan moman sa, e sa k ap pase e atis lan, ke sa vin frape mwen, n ap oblije mete fanatik lan de kote. Which is ki pap itil nou anyen, paske nan moman sa, se pa fanatik ki ka fè w pa pran viris lan. Ok, manman w, papa w pa ka fè w pa pran viris lan. Se tout, tout ki pou fè prekosyon pou viris lan pa antre sou nou. Mete fanatik lan de kote. Gen anpil moun ki ap sikile pawòl sa a, di se buzz lè y ap gade videyo an. Mwen menm mwen fè videyo pa m pou mwen eksprime m, pou m fè nou konnen kisa mwen menm mwen wè atravè videyo a, sa k ap pase, atis Blondedy Ferdinand. Ou wè kote ke vizaj li, e m pa kwè se act li te ka act nan fason sa. Lè ke l wè l p ap ka wè pitit li. Mwen menm se yon mère de famille mwen ye tou. Mwen santi si m ta nan plas li kòman m ta ye pou m gen yon maladi. Non sèlman li p ap kontan pou li al la e kontan pou pitit li ta pran l, but at the same time, li santi ke fòk li ta avèk pitit li pou li ape karese pitit li. E gon pawòl li te di nan videyo an ki okipe lespri m, kote ke li di, oh, pitit gason m nan, tout avanyè bouch li nan bouch mwen, l ap bo l. Ok? Ey, fòk ou pa ta gon kè imen pou pa ta pran konpasyon pou moun konsa. No matter what, ou te nan pwoblèm avèk moun nan, moun nan te fache avè w, e pèsonèlman, tankou de bon zanmi, sa ta sipoze frape w. M pa bezwen di w pou yon bagay ki atravè social media, e paske se yon mond virtyèl li ye, ou pa wè, ou pa ka touche moun nan, ou se wè w wè moun nan, m pa wè kòmsi pou ta genyen yon bagay ki pou fè w rayi moun nan jiska pwen sa, pou panse renmen lanmò pou moun nan. M t ap gade de twa videyo ki ap fèt sou Facebook, kote ke moun ap di, ap swete e atis lan rest in peace. Sa terrible. Sa di anpil. Moun nan poko mouri pou y ap fè antèman l. Pou ap di moun nan rest in peace, alòske se yon viris li ye, tout moun ka pran l. Nan moman w ap di rest in peace lan, petèt li lakay ou san w pa konnen. Vin moutre ke ou vin pa genyen sansiblite pou moun nan, pou san rezon. M konnen gen moun ki p ap aksepte avèk sa m ap di a, men se verite li ye. M konnen gen moun ki ap di, oh, Sophie Love ap chèche popilarite. But, loin de là. Yon maladi ki ap fè ravaj konsa, se pa nan moman sa pou m al, pou m vin chèche popilarite. M just itilize chanèl mwen an pou m fè mesaj pa m pase, pou m eksprime m, paske tout moun gen dwa pou eksprime yo. E konsèy ke mwen pote antanke fanm ayisyèn, e lè m ap gade de kòmantè, mwen wè se plis fi ki ape lapide dam nan, e sa tris anpil, paske m panse tout fanm ta sipoze konn doulè yon fanm. Menm si ou pa gen pitit, men ou gen zantray kanmenm. Se nan yon zantray ou te sòti. So, de fason ke mwen wè yon seri de fi ape pran bagay sa yo pèsonèl, ap pran pòz fanatik, m se fanatik this, m se fanatik that, li vin fè nou bliye si se imen nou ye. Youn ap manje lòt, youn ap dechire lòt. Poukisa? Pou nothing. Pou anyen. E nou wè, lè ke maladi sa, yo bay nouvèl nan tout tan medya, e Mwen menm pèsonèlman, mwen wè kote ke blan yo genyen solidarite antre yo menm. Paske mwen plis travay avèk blan yo. Mwen wè kòman yo gen solidarite. Aktyèlman la, nou wè ke travay fèmen. Majorite travay fèmen. Mwen menm se yon kwafez mwen ye. Salon m fèmen. Lekòl, gen de lekòl ki fèmen tou. Se pa yon jwèt li ye. E mwen te di sa nan yon videyo mwen te fè sou Facebook. Sa k ap fèt la, se yon wake up call li ye pou tout lemonn antye, pou mwen menm, pou ou menm, pou tout nasyon, pou fè wè ke Bondye se li menm ki Bondye. Li bay de siy pou nou konprann, nou pa janm konprann. E sa vle di, pa gen moun sa k ap fèt la ki epanye si se pa Bondye ki pwoteje ou. Bondye renmen tout moun. Men Bondye li menm, li se yon Bondye ki gen lòd li ye. Si w ap pran tan w, w ap pèdi tout tan w, w ap rayi moun, ap kenbe moun sou kè, w ap di ou p ap lage moun nan, pa gen anyen k ap fè w padone moun. E sa k pi rèd lan, w ap chèche ènmi san ke moun nan pa fè w vrèman, ou just ènmi avèk yon moun poutèt yon moun. Gen de moun ki ènmi avèk yon moun ki pa menm sonje poukisa li ènmi avèk moun nan, li just fè yon chwa pou li ènmi a moun nan, pou li rayi moun nan. Alòske genyen anpil bagay ki pi enpòtan pou kè w okipe. Paske moun sa ke w mete nan kè w lan, se li menm ki ap anpeche w delivre. Gade sa k ap pase kounye a aktyèlman la. Lè gwo zotobre, ou panse ke nan touman ke nou ye an, yo pa ladan l tou, ou panse akoz ke yo gen lajan, yo ap epanye de viris lan? Non, lwen de la. La, se yon wake up call mwen di nou li ye ankò, paske lajan pa kapab ba w lavi. Se youn nan rezon mwen menm wè ke se pa akoz, se pa yon buzz ke atis la ap fè pou l genyen 1000 moun, pou l kapab gen moun nan videyo, nan mizik ke l sòti an, mizik Ou Sou May lan. M pa ka panse ke pou yon atis ta fè yon mizik Ou Sou May, epi pou se may li t ap bay li menm. Menm si Blondedy Ferdinand konn abitye fè buzz, men nan moman maladi sa a ap fè gwo ekla sa a dans le monde entier, mwen pa kwè se buzz Blondedy Ferdinand t ap fè. M pa kwè sa, kouzin. Matant, m pa kwè sa. Ti cheri, m pa kwè sa. So, buzz, nan moman sa a, pa gen plas pou buzz. Nan moman sa a, se tout moun ki pou konnen kòman pou y ap pwoteje tèt yo. E nou konnen, guys, prevansyon ki nimewo 1 pou nou fè, se lave men nou konstaman. A chak bagay nou manyen, lave men nou. Epi, aprann konnen kò nou. Lè kò nou pale avèk nou, fòk nou pran mesaj lan. E m konnen gen anpil nan nou menm, gen anpil nan nou menm nan moman sa a, pafwa gen de ti siyal kò nou konn abitye ba nou, nou konnen mete pote neglijans. Men akoz jan de maladi sa fè anplè, fè kè tout moun ap sote, e mwen gentan panse ke pafwa li kapab fè nou vini panse odela. So, se pou nou pran anpil prekosyon nan sans sa tou. E pa fè 2 jou avèk yon tous. Pa fè 2 jou, lontan nou te kapab fè 3 jou avèk yon tous epi pou nou al ka doktè. Men depi wè ou fin gen 2 jou w ap pran medikaman, ou pran e medikaman pou tous lan, epi ou wè li pa pase, e rete an karantèn. Si w sensè avèk tèt ou, ou renmen moun ki bò kote w, renmen pitit ou, renmen mari w, renmen zanmi w, renmen moun ki ap viv nan kay ansanm avèk ou, w ap mete tèt ou an karantèn pou kò w, paske ou gentan santi ke ou pa nòmal. Se sa mes amours, e m espere ke videyo sa rive lakay nou, e pran anpil prekosyon, e pou nou pa pwopaje l, epi pou nou pa pran li tou. Rete lakay nou, e pa envite moun vin lakay nou non pli. E n ap toujou kontinye swiv prensip la. E gon modòd ki pou pase kanmenm pou tout bagay kapab vin retounen nan plas yo, paske bagay yo pa kapab rete konsa. Men pandan se tan, se pou nou youn veye lòt, lave men w, epi sifas lakay ou, e kitchen ou, an kreyòl nou di kwizin, kwizin ou avèk twalèt ou, de bagay sa yo, fòk ou toujou kenbe yo clean, epi manch pòt e lakay ou, toujou pa itilize an sanitizer ou dimwens likid dezenfektan, Clorox, pou nou esiye yo, paske se nan pòt sa, men moun nan ouvè l. Li antre. Tout sa yo, se prekosyon nou ap pran, men nou konnen maladi an se plis nan è la ke li ye. Li nan è lan, ou menm lè w ta mete mask, ou kapab gen chans pou pran li tou, men sa pa vle di pou pa fè jan de prekosyon sa yo tou, paske ou kapab ratrape jèm nan men moun nan, si l manyen yon bagay epi w al manyen l tou, e malchans pou ou, imin sistèm ou kapab fèb. Depi imin sistèm ou low, ou gen tout chans pou ratrape viris lan. Bon, lòt bagay m vle fè nou konnen tou de maladi sa, menm lè ke ou moun ou gen imin sistèm ou ki fò, sa pa vle di ke maladi a p ap antre sou ou. L ap antre sou ou, men w ap konbat li avèk imin sistèm ou, men ou kapab bay lòt moun ki bò kote w. Se sa k fè, tout moun, se pou w pran prekosyon pou lave men w, pou pa estène nan figi moun. Lè w ap estène, se pou estène konsa. Ok? Epi pou kapab pa pwopaje li nan antouraj kote ou rete. Mwen di nou se pou nou wap, pou nou netwaye pòt nou, pou nou netwaye manch frijidè lakay nou tou. Se pou nou toujou flite l, paske se bagay sa yo pou nou dezenfekte pli souvan chak jou pou nou netwaye. Moun ki pa renmen clean yo, e chak jou pou nou clean. Mwen menm pafwa, mwen konnen fè de ti neglijans, men kounye a la kwè m si w vle guys, se Mrs Clean pou rele m. Ok? A chak segond, m gen ti wap mwen nan men m, m ap clean, m ap clean, m ap clean. You know, ou oblije, paske ou konnen ou gen plis chans pou pran maladi an, e pase ou pa pran. Ou gen plis chans pou viris la antre sou ou. De jou an jou, se pou w ap pran swen tèt ou. Men sèl bagay, guys, piga nou paranòd, piga nou kite tèt nou pati. Gen de pafwa ou gon ti tous, se yon ti tous natirèl li ye. Ok? Se pou toujou epanye moun ou konnen ki konn ap plede vwayaje souvan yo tou. Ok? Se youn nan rezon gouvènman pran yon desizyon pou fè moun ret lakay yo, pou fèmen travay. Sa se yon fason pou kapab rete lwen viris lan, pou pa gen plis moun ki mouri. Si ou pa nan pousantaj moun ki mouri yo, ki an karantèn yo, se pou di Bondye mèsi. Ok, n ap kontinye priye pou atis nou Blondedy Ferdinand, ke ou vle l, ke ou pa vle l, se atis li ye, li atis nan nivo l, ok? Epi mete patizanri an de kote, nou konnen anpil Ayisyen parèy mwen, nou pa vle tande verite, depi moun ap pale de yon moun, lefè ke ou menm ou pa renmen moun nan, ou gentan di, oh, ou nan kan, ou nan fanatik, ou patati, ou patata. So, gen twòp bagay ki enpòtan nan mond lan pou m okipe. M pa kwè mwen menm ta pral pran tan pou m al nan fanatik kèlkeswa moun. Men sèl bagay, m ap bay tout moun, tout Ayisyen k ap gade videyo sa, respekte moun. E nou wè Ayisyen de nos jours pa respekte moun. Ba moun valè. Menm jan ou ta vle yon lòt moun ba w valè, ba moun nan valè an retou. Sispann fè ti sousou ap achte figi moun. Si se verite a ki kapab tiye w, ke verite a tiye w, men ou konnen w di verite a. Pa nan fè greedy, fè basès pou moun, pou nothing ki p ap itil ou anyen. Ok? E chak moun gen chwa, ou lib pou w renmen moun ou vle pou byen. Paske gen yon bagay ki rele zanmi, gen yon bagay ki rele byen. Fòk nou kapab fè diferans sa. E fanatik pa vle di pou rayi lòt moun ki pa fanatik moun ke w fanatik li an. Moun ki renmen Sophie Love, se pa, si w renmen Sophie Love, sa pa vle di se tout moun ki pral renmen Sophie Love. Gen moun ki kapab renmen m, gen moun ki kapab pa renmen m, men sa pa vle di moun sa rayi m jiskaske si m mouri pou moun sa bat bravo. Si m mouri pou moun nan di, oh, li te lè pou l t ale deja. Moun nan pa rayi m nan pwen sa. Si ou menm ou rayi yon moun nan pwen sa, mande Bondye pou l fè w gras. Ok? Paske pa gen moun ki rayi moun, pa gen moun ki ka tiye moun. On sèl bagay ki ka tiye w se maladi. On sèl bagay ki ka rayi w se maladi. E ouvè zye nou, retire vwal ki nan zye nou pou wè sa k ap pase kounye a atravè lemond. Non pa m, se te Sophie Love. Mèsi ou menm ki pran tan w pou gade videyo an. E pa bliye pou gade li depi o kòmansman jiska lafen. Ok? Mwen apresye tout love ke nou ban mwen, tout moun ki ap sipòte m sou chanèl la, kontinye e sipòte mwen. Epi kòmante anba videyo a, di mwen de kisa nou ta vle m pale, e pa bliye pou nou peze ti bouton notification nan, pou lè ke mwen genyen lòt videyo pou nou kapab toujou okouran ke mwen gen videyo pou nou kapab vin patisipe avèk mwen sou chanèl la. Merci mes amours, non pa m ankò se te Sophie Love ki renmen nou anpil. Ciao! À la prochaine!